Gradens en mode révolution. N'a pas dit clairement que Gradens a 14 communes. Mais nous ne pas oublier que le chef lui quoi c'est Jérémy. Mais Jérémy, c'est le premier côté qui, beaucoup coup dans n'a mode révolution qui a prôné la caille. Un sénateur se élu, Gradens Payon, qui s'est dit Philippe. Et je ne te dis toujours, c'est que plein monde, tout qualificatif avec Guy Philippe. Là-même dit un pel monde qui avait dire des partisans, des monde qui se lavent la, dans Nambyo, des monde qui se lavent la, dans Sanyo, des monde qui se lavent la, dans Zoyo, yo, yo dit clairement que Guy Philippe il était un ennemi juré pour eux. Mais pendant ces temps, qu'il y ensemble de la, lavalasiens, il y a ensemble de l'autre acteurs dans différents secteurs, dans différents couches, dans différents groupes, je d'accord que discours que Guy Philippe a porté là qui c'est un discours de changement, qui c'est un discours de craser système qu'il a, qui c'est un discours pour dire que ça n'a pas normal, de normal, inacceptable Et mais il a rejoint la donne. Et mais ça fait que, jamais mieux charité bien ordonnée commence par soi-même. Mais puisque c'est notre le de pays, c'est la qui est Philippe, c'est le département de Philippe. Pestel, se la li menm, an se la sa se habite, se la le rezide, me lodi Gifilip, Gifilip se okrandas le, moun okrandas koman se bae li. E nou tande, isi la semen sa onvel, mwen ak Dezi Venes, ki te pale avek Gerda Daniel, ki se delege e pati FRN, ke on pati ke Gifilip se on gwo monson la don. Ok, me ou eke ? Nous te parlons ici, avec Isian, il montre clairement. M bien que lui-même n'ait pas travaillé dans l'État, il est à de l'État, il est d'accord que pour l'entrée, il n'a question révolution. Il est d'accord que pour que le pays a changé, il est engagé dans la bataille. Là. Et quel que soit, ça ne peut pas conséquence, mais il est comme une femme d'homme, et comme une citoyenne conséquente, et qui dit que situation tu as ce que là, que là, ça que nous en un pays, ce n'est pas normal, li inacceptable. Ce n'est pas normal, inacceptable. Et dans point, ça, n'est décide que point, ce que de le point, ou n'est pas ensemble de ce l'État, jusqu'à ce que Je ce ce Sistem sa ki instore pa da plis yel ane ane da peyi an ki la kos ke nap soufri nan nivou sa be nou rive jwenn bout li. Oli gak koron pu sayo ki kenbe peyi an otaj ki kenbe riches peyi an e sek fan mis sayo ki la kos ke nap soufri e ki la kos ke anviron 12 milyon moun ap soufri. Jodi an e be moun nan peyi da iti Moun nan krandan se peyi yo, yo deside, yo tombe d'akor pou ke yo kapab mene batay sa. Et lese mdi ou, ge anpil mobilizasyon kap fet la, ge anpil reynyo kap fet la, nan mitan diferan sektor an de nan peyi yo, nan mitan diferan organizasyon de baz, nan mitan diferan pati politik, nan mitan diferan lider politik, il y a regardé comment que yo fait 7 février c'est effectivement la dernière date que Ariel Henry passe dans ce pays ça me claisse sur ça ça me sur ça et pas pour me révéler sous moi pas des désir venèse pour le révéler sous lui mais nous-mêmes notre travail journaliste enquêteur directeur d'opinion que nous-mêmes nous faisons. Gye deti ba kivin jenou nan zorey nou. Gye an pil mobilizasyon pou ke yo kapab fe Ariel Henry ke 7 fevriye an, jant ke lte di atkave akwa 21 desembe 2022 an, ke se dat sa ke li men l'ikite pou vwa. Pabliye msonje, le kene gyo tapre alive nan 7 fevriye 2021 an, pour il a dit clairement que date et mandat de Jovenel Rivenboût, nous sommes jetés qu'un ensemble de acteurs politiques les ont appelé conférence. Il a dit qu'on avec, avec, qu'on mettait alors sous ta conférence, non Qu'on mettait bois de par quatre, qu'on mettait effilage à la gâchette, qu'on mettait serreau, qu'on mettait ensemble de bataclan. pour il a dit que il préal utilise tous les moyens nécessaires pour faire Jovenel respecter et quitter pays pouvoir. 7 février 2021 Moi pas dit c'est même ça que m'ignace mais non mais c'est ça que me connaît il y a un ensemble de groupes organisés là en pays qui dit que révolution hein bon, baye, kou mais même dans leur département dans l'autre côté dans l'autre commune dans la pays déjà en mode de révolution Yo pral demarel nan jou kap vinila yo. Yo pral demarel nan le kap vinila yo. Paske yo bouke. Paske yo about. Paske yo pa kap abanko. Paske yo vitim trok anba menek arme. Yo diyan ga kopran. Sekte medikal nan frape ou lak fwa anko. Paske yo kidnapen ou dokte ou ginekolog. Secteur justice l'a frappé parce que vous kidnappé un juge de paix et vous entreprenez en dedans machine busque qui a sorti kafou. je dis, dans le département de la Tibonite, bandit a kidnappé des Kasek. Des Kasek qui en fonction. Qui est les Qui sont dans la 5 section communale de la Tibonite dans la date qui est 12 janvier. 2024 là. Dire, ou 2024 d'accord que M. Bas Griffio, M. Latibonitio, n'est pas jamais chômé. Je pas jamais chômé, non mes amis. Bon amis e, qui écrivent et que amis, amis m'a regardé tout qui dit est-ce que la ouais année 2024 là À peine commencé, nous à peine 13 jours dans année là, il dit est-ce que la ouais année 2024 là pour qui ça dit ça Parce que non. Est-ce que la fin reste année Reste année 2024 La dit bien. Pour qui ça Parce que stress actuel. Je dis En pile nous souffrir dépression. En pile nous stresser. Parce que nous ne les dans la rien. Ça privé non. Nous parcourons les dans la nous. Si que

eh, Ariel n -n -n. qui es -so à Marco. À Marco. est ce -so -so parlé parce que Marco parce Marco qu'est-ce qu'elle a qu'est-ce même la Ariel la V bandi parce qu'elle va éviter l'homme défi pour éviter l'homme mettre pied dans l'église là. Il va Ariel défi pour mettre pied dans l'église là. Il va ministère d'il ministère d'il défi pour mettre pied dans l'église là. Boicalé. Bon qui et qui Naziam Nadila ki touke le, komon mwen se kwa, mwa kwa a anjel, paske, mwen se <laughs> di, <afel>. di, <laughs> di a fel, se di jodia moun di kler, nou ka touve sa map di an ti jan, e kom si banal, nou ka kom si ton, son se ba ki, li, li, li rigolan, menon, jodia an nan leglizyo, yo pa, pa fe fe veyden yon kon, non? Pa veyden yon kon an nan leglizyo, yo, Mèm korot di matè bagè? Non, sa mse di la Sa mse di la bode Sa mse di je di an Na viv ou situasyon Pwese lotan ou vande di swa Se vey de nou Se vey de nou Pi la adorasyon Mè kou na pa kage bay kon sa Paske l'eglise nan kon lè Pou l'fèmè depi 4-5è l'eglise avèmè Pou bandi Pou avèm prè moun C'est-à-dire, ben Dieu entre dans en l'église, il y a un kidnappé pasteur, il y a un policier, tout y est. Je dis, hein, nous d'accord, que nous prenons une situation, et nous nous croisons pour nous, comme je dis, bon, en pire, nou nou, nous nous croisons à nous, et puis nous disons que nous avons dans le monde. Nous avons dans le monde. Nous avons dans le monde. Nous monde. Paste a profet lab di nou, rete la, sa ge pou li chanje. Priye, priye, gwa gwa ge pou li fini. Aloske, nan gran peyi yo, se te kavay ou te kavay pou kapab manje. L'Etat kreye travay, e se te prive a kreye travay. An Haiti, ou ge ou l'Etat, lèm zon l'Etat, ma pale de moun ki la kom dirijan yo. Yo la pou kapab volo. Yo la prou de chè piye, nega rentre nan l'Etat le kom minis, kom dikter general, a depo bundal ki ge dekotou la don, lè la ap sorti, loga de katiye deryèl, ou e merote katiye deryèl. L'ajan, l'ajan, l'ajan taks nou yo vò lò. L'ajan taks nou yo piye. Oui, yo piye yo vò lò. Ebi nega, lè lap, la pale nan la pres, ou oh, la lap, pale o nan de pepe aisyen yon. Libre que chitiage a changé, que condition a changé. Parce que les gens volent, ils volo, Je ne comprends pas ça, non. Ensemble, de gens juge, à jour, le dimanche après les lions. Nous ne qui assurent. Ce n'est pas Joséphine, non. Ce n'est pas André Nano. Ce n'est pas André Mise, non. Ce sont deux qui dépassent comme ministre, oui. Qui dépassent comme premier ministre, oui. Qui dépassent comme président, oui. Ki te basè kom zekte jenera lwi. Se yo memwi, minisapre, e, eh, jujapre li la. Se yo memwi, sa ve di, moun sa yo, yo fè dek, yo mette tatu ansam pou yo volo pou gagote la jopi yon. Ki lak, jodi yon, lek na pale de mod revolutyon, lek n di krandos an mod revolutyon, se peyi yon qui est en mode révolution pour changer sa guerre comme système. Pour créer système ça. Pour créer modèle l'état de là. On l'état serviteur, non pas on l'état prédateur. Et je dis, mon grand d'envoi. Qui est-ce qui a le nous soutenir bataille ça Je dis, Guy Philippe va coup d'envoi. Qui est-ce qui a comme leader dans la bataille que l'on a lancée Même si qui est en désaccord, même si qui n'a pas nous à 100% dans ce que Philippe a dit, yon, ou dit yon, pour des raisons politiques, des intérêts personnels, mais je dis, dites tout, que ce qui Philippe a porté comme discours, c'est ce qu'il a porté comme message, l'irréel, l'irréel et sans hypocrisie l'irré sans hypocrisie mais quelque soit où tes colonels si quelque soit tes colonels là quelque soit tes colonels im Mais hommes quelque soit tes défenseurs pieds ou tes rince. par contre qui d'ailleurs, hein? je dis On hein? nous tout faire coup d'un coup de bien. je dis en nous tout d'accord mettez nous en ensemble pour nous faire révolution ça pour mener la bataille, ça. Et j'aime toujours dire là, si nous sommes conscients, nous sommes d'accord, nous sommes que ça n'a pas là, que nous devons sortir là, nous pas même temps de Philippe, nous pouvons venir nous dire non, ça. Nous ça. pas même temps de dire, Philippe, qui vous sortir, États-Unis, dans pays, pour nous dire non, ça, non Non. Parce que nous sommes déjà conscients et d'accord que la situation n'est vivre là, et inacceptable. On avance, des ce Mwen se si fita son kesyon revolte, revolisyon, pou retrepe ya nan sa liya, se de bagay bien merite. Pwè se model ri ke moun ap vive la, bak wè gen on kote o mond, gen moun kap vive ta kou jen ja a isin ap vive. Ou ta ka di, yon pep ki esè don te gade de rezyansyon, de an rezyansyon, kap kreye de kondisyon pou yo kapap vive. Kel ke swa so kote, yo gen problem, yo kreye de kondisyon, pou kapab kreye yon lot manye pou yo viv, pasè yo pa gen akompaïman otorite yo, ou tak a di moun ki di otorite yo, moun ki di yo chef yo yo sans otorite, yo entan yo nan konplo ki gen la kontre popilasyon, nan li depri yo regle zafè yo. Se gade koup moun ki rebele, e se tout moun ki ta de rebele kontre sistem nan, me sonje sistem nan li pwisan anpil, an yo gen la jan nan men yo, sa koz ke diskou yo preske chak jou, Ou apwè, y ap sanzè. Gen yon de moun ke nou komanse perdi nan kat batay la. An pil moun te, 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 te estime ki te avèk pepla, ki ta pral pale parol chanjman ou revolisyon avèk populasyon aksyen. Men malèzman, son batay de lidership sou le terren kaprigle e vi ke se pa moun ki de kapasite, se pa moun ki ka mobilize moun yo, pou yon wè se moun mèm ki se rassemble ki mette moun yo nan la wè, ebe, eh bam kapè an fasilik. Yo diya wapwen genye genye ki komanse ap la loz. Yo komanse ap perdi posisyon de la pawol. Yo pa kakembe posisyon yo. Chal jou, ouwe ou non posisyon. Moun nan grandans nan Jeremie, espesyalman atrave 13 komine, ki se 14 komine, gen yon ki trouvel atrave yon, yon il ki... Se zile ka imit. Se zile ka imit, ki, mm -hmm. ki petet pe pa genye trop gwo e frasit yu, ki ta ka permet o mwen ke moun yo bloki la dan, men yeah. tout 13 komine nan ki genyen de espas ki revele avèk l'Etat, avèk administrasyon publik lan, kou prive de pi yo enfriye nan zon nan, popilasyon an. Paralise, ansem de moun ki pren desisyon pou fè mouvment, men se popilasyon an men. Ki estime yo d'akon pou yo fonti soufriye, pou yo fon bagay pou la republik. Pou yo mande otorite ki la yo. Nou pa dirije se volon an volon, na pe taks taks apay iti lanyen, te nou retire kon e pou o mwen mette peyi a sou ray demokratik. Pendan mouvment sa yo a fet, li baye l'impresyon avek monsi sa yo, ki genye fos represiv ou, ou de la violons lejitim nan men yo, nou vle pale de gouvernment ki la, ki genye la polis, ki genye fos la men, e de popilasyon la pral fè defans lejitim ni tou li menm. L'Afghanistan fait défense légitime à travers des mouvements populaires qui étaient besoin, ils ont leader qui était pour accompagner. Je dis, yon, on n'a pas qu'à nous n'a pas cacher pour nous envoyer principal leader qui est capable de rassembler le monde dans la rue, tout le monde, c'est Guy Philippe Kelly. il a fait ce Guy Philippe Kelly? Parce qu'il fut un temps. Il était te Jean-Charles Moïse. C'était Les groupes des Zélénites qui étaient capables de mobiliser les gens dans la rue. Ils Nenel Kassi, c'était Majorie Michel, c'était étaient -E -E, Rosemi Frère. Les gens qui ont été comporter comme des assassins. Mm -hmm. Ils utilisaient la population pour les cap qui ont des affaires. C'était retirer les pieds, mettre les pieds, les population. ils ont été que les gens ne sont pas sérieux, ils ne sont pas mener mene le peuple. An pil nan ou te get answitch, te ve te Moïse Jean, Jean Charles ki te sou li teren. Mou mm -hmm. yo ta fe rezistans ak li. Me, lor swiv ansam de pozisyon Moïse Jean Charles nan denye mouman yo, eh ben, li pèmèk ki popyasyon a pose tèti kèsyon. Eske y ap swiv monshe mer? Eske yo pa pèdjou? Eske Moïse Jean Charles pa pral mène yo al tombe pifon nan, nan, nan nivou labim ki pe y ap plonje la? Pa dan moun moun grangouk? Mèk yo kase fè, yo, ka yo kouwi sa. Yo fè kom si yo pa kompren anyen anyen. Sou jovenel Moïse, nèk yo te gen ploum, yo te gen kae. Yo tap pren not sou ansam de masak ki tap fetan dan peyi ya. Yo tap gade nivou ke do la ap monte. Yo tap gade pripo di nesesite yo nan ansam de konferans depresyon. Yo tap zi me ansam pripo di yo. Men difikilte ki gen yo pou travese de tel zon a tel zon. Yo di a ou pa wey Moïse Jean Charles suri teren. Lè yo denonsè, lis ki tèl ki tè nan pouvoi, yo di se piti desaline e gredenèk ki pa yi moun nan gouvenman mèm, ki temwanyè, se piti desaline. Ki yè si kordonante general piti desaline? Se Moïse Jean-Charles. E Moïse Jean-Charles pou kal konfiyomèl, nan mène Ariel Henry nan kapayisyen. Anpil moun di se deposisyon strategik. Strategik ki? Tande, ou bagay ki pa gen rapor avèk kapayisyen, ou di ou d'akor pou l'vini, baso ke moun ki nan zon nan, yo pou kal ven, yo pou kal feti kop pou yon, se sou antenn radio kodil, kounye a, ou pliswa son neg, ki, ki metel nan posisyon, pou l fè dekonsilyasyon nan entere zon ni, ou bie nan prop entere pali pou jere zafel, mm -hmm. bagen zafel pep ki ap regle. Pep la vin pou yon, pep la ap veye ou moun ki te pou vini. Me, le oda de gifilip, ki gen yon diskou popilè, rassemblè, e na travèl diskou li yo, wapwèp ke gen yon veleïtè, mm -hmm. li se yon personaj ki ap impose la travèl sa lèl di, e lèl di la fon bagay li pose aksyon yo, kom li se yon militer, lèl ap pale ouè e aspe ameriyan, kom militer, ouè e aspe politisyen tout, poske li fè politik, politik yeah. aktif, an de nan peyi ya. Wotan ka di nan pale di Filipe yo, ou wè e de fran pale, suite avèk situasyon ki nan pkone la ro diyan. Kè l'Etat a li fèmèzye sou li. Organizasyon kap defan do amoun yo fèmèzye sou li. Yo patro reagi sou li. Yo moutre yo ke sa li pa interese yo. A mwenske, yo soubdwaye par li gouvennman ki an tani pou kreye kawo pou pase plis tan nan pouvwa. Ebe, la moun yo ki an kaptivite yo, Le moun yo ki emprisoni. Le moun yo ki se de otaj libre. Ansam de A.I.S.Y.N.K.A.V.I.V.I.V.I.N.A.P.I.Y.A. Les personnes et amis internet, yo se de otaj libre. Exact. Yo la kalyo, yo kidnapé. Yo pa ka soti de tel aks pou yale non lot aks. Yo pa ka soti de tel rejon pou yale non lot rejon. Et, menm ke yo ande de la kalyo, yo pa alaboui. Bandi ka rentre, vin kidnapé yo. Bandi ka rentre, vin viole yo. Bandi ka rentre, vin piye sa ogen. E moun sa yo. nan grandans peyi ya, nan grand sud peyi ya, ki pa ka traverse pou entre nan l'Ouest, wapwa ki yo d'akor pou yo mashe avèk l'ide ke gifilip apote ya. Li pa fè, M. Damio, kap koupe yase nan gouvernement liye. Pou sa yo aranje yo, yo fwe de disposition e pou yo intimide. Ou wè ki sa yo premye lage nan l'opinyon, yo servi avèk yon organizasyon kap difan drwa mouni. pour mm -hmm. m'en mandez... En, en, en Basago, qui est un avocat qui démonte bien à A côté de M. Renold Georges et Bob C. Par bon, mais moi, moi, bon, moi, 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 qui était démonte bien Mais bon, avocat qui démonte monsieur. Mais, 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 mais moi, René Georges, je m'en disais, monsieur même qui pouvait arrêter Guy Philippe. Ah, mais pas, bon. c'est capable. Mais euh, Bob C. comme journaliste et un juriste à la fois, il prend des positions. ça qui a passé. Il à... que... a sous question d'intelligence, qu pour à... mm -hmm. Ouais, il y a des moments, il y a des vents qui ont passé, mon cher. Nè pot posisyon ki yo ta gen, sou ka koule, koule, kite l'pase, pou ou oh, mwen pou wek ki sa kapote. Pon se, mwen el disko ke Gifilip apote la. Nè pot moun ki kampe en fase. Mbakon sou fè remak la sou rezo a, Blaise Fiderson. Mm -hmm. Kèlke sou a moun ki gen on disko, ki gon, gon pou en vi alankonde de Gifilip, pon se, wap pase mouve mouman. Pase moun yo we Gifilip kom souver. Pakon e sil pral transforme, pita. Oui, se l'om. Sil pral pote de l'ot bagay, pita. Yeah. Bakon e. Men, jiska prezant, Gifilip lak pote. Yon lide, Depi kilor te konwe moun, Te konpre la ri nan pote pres. A, ah, monsher, Klod au... Joseph Teta te tante feron resaman, E msonsje sa pat fere setye sa, E menm monsye ki e militer de baz, Kon a fe de mouvman, Ou elè o rive e muso, Yo pa an pil, E la polis ba o gaz lakrimogen, Ki donk, et, et, Gen lontan mba jwen foul sa, Gen lontan lontan ke mba jwen foul sa, Gen lontan lontan ke mba jwen foul sa, Et il faut que ça longtemps pour que ce monde qui mette au dehors. Et les monde qui mettent au dehors, c'est comme si je sortais de propre volonté. Il y a un temps ça Honnêtement, c'est des Très bien. Ou Delma, côté qui souvent rassemble les gens. Ou est gens qui décident, avec volonté, de prendre la rue pour mettre les gens au dehors, les personnes, pour mm -hmm. accompagner avec un bon rara, il est besoin au moins 100 à 75 000 gouttes. Bah, oui. pour mettre les banra ou Oui, clair, clair. Est-ce que Guy Philippe qui est comme ça pour le bail baniraga, pour le bail monsieur, au québécois dans la rue? Mon cher, ou t'es, ou t'es grand, ou t'es et gonaïve sortez ouais, barre quoi, je te cap, barre comme je te disais comme non mais pour le tapis, monsieur dans la rue. Ça, ça m'ont vivre vus gonaïve là. Guy Philippe pas même ayant équipe qui t'a coordonné dans cette Pas de guerre. Moi, nous t'avions zoner en sous place d'armes au gonaïve. Il y pas d'une personne. Nous t'avions parlé à qui? C'était monsieur avec des propres gris, des patients, sûr. Et monsieur t'est sorti te venir accompagner Guy Philippe. Eh Ces c'est même gens, on croit que le fait dans tout est différent l'autre zone que Guy Philippe lui passer parce que les gens a souffri. C'est même gens que ouais mon yon, yon yo yo concentré yo sur base solidarité pour canal irrigation qu'a fait ce rivière massacre là pour y apporter coller pour y construire. Eh bien, c'est comme ça tout monde a porter coller là, quel que soit le monde qui pas décrié, Ouais malgré ça Guy Philippe lui autres so sibi Tete ka permet ke l pe di yon poin de netete porske l sote nan prizon li pase plis pase sis l ane nan prizon pou kesyon blanchisman de savoi ki liye avek doog malge li teple de koupab. Men an debi de tou moun yo we aksyon sa se ton aksyon politik pou plis ya le zon. Porske yo kone te genye yon le mante kont antre Guy Philippe e Lavalasse. Ski es ki, ki, ki te sou pou vo ale ou arete Gifilip, se te Joslem Privert. Joslem Privert, il eten la valas. De la valas. Ebe, Gifilip li retounen, pandan gen yon tet kok, on mou da pinta kap dirije peyi ya. Ariel Henry, ke Claude Joseph prezante kom yon neg de konsensis. Yon neg ki kon tout moun kap fe politik an dedan peyi ya. Ariel son rat do kalé. Ariel pale avek tout moun. Mm-hmm. sa kpermet ke Lavalas pa jom baye pozisyon sa kap pase jou gen ariyat. Non, monshe, Lavalas nan ariyat, monshe, pa fe sa. Non, Lavalas nan ariyat. Lem de, gompons yon Lavalas ki nan ariyat, gompons yon ki swa dizen nan akwa monta, nan akwa bagan, nan monshe, Lavalas nan ariyat, monshe. Tande, monshe, sa mabdi ou bles vitason. So, yon de gwen evite la, li di nou ke, kesyon uh, Lavalas la, li gen sante publik nan men. E mwen men, Mou kon rel poske nan departement de la Thibonite, direksyon departemental la, se inite ki enten ni okay ki mette direkter departemental la, o oh, rivo la Thibonite, mm -hmm. nan komil veti trivet de la Thibonite, se yon ansyen depite, la valas ki mette direkter medikal nan Charles Colimont, mou ve pale desi nan albetran. A ve dire, la valas li, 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 li nan pouwa sa. Se pou sa wapwe, li det venjans, pou re-arete Gifilip ankon pou fèl fonpose, porsè yo koni sal, salte pote an 2004 a, li dis, hein, dis, li même, mm -hmm. la, li kab re-tounen pote lankon. Je lo di, Gifilip di se pa li men, men se la popilasyon, porsè se popilasyon ki ap soufri, se lide la popilasyon ke, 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 ke la pote. Men man dwe, mwen anjou, mwen anjou, mwen anjou, mwen anjou, mwen anjou. Li merite we... ke, mm -hmm. ke tout lot depotement yo, ki pou ko souleve, pou yo pren desisyon, men desisyon ke moun nan grandos nan Jérémy Prenlard, pou empèche ansam administrasyon publik yo,

Alors, je ne sais pas si Philippe seulement. Je ne pas si toujours dit là. Non, yo, yo, plate, non, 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 meter... non, oui. Je ne toujours dit là. Non, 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 oui. Ça veut dire, même avec Philippe, si vous avez fait, pour changer de données, vous avez fait un peu de temps devant vous. ça, son force, forces répressives qui sont à pied. Ça, c'est sûr. Quelle que soit la raison, il ne pas venir comme une force qui peut venir de protection populaire. Non, mon cher. ne pouvez pas faire un job. Vous ne pouvez pas faire un job parce que c'est une équipe mercenaire. Vous ne pouvez pas pou M. Damiou ki nan gouvernement plasa si yo pa gen tan bay talon yo. Kase, mm -hmm. li preal rejwi sou kantite moun ki kapap prelay e sa al kakondi nou nan ben desan. Kase, wè, otomatikman, nek ki gen zam ilegal kap kidnap e kap fe popilasyon moute, moute lesyel pado, le yo, wè, tout bon vre nek sa wakantri pran yo, ebyen, eh ya vinou nantre vinou ven pepla pou katou jwen amnistia lesa li les kavin toune yon genosid ane dan peyi ya. E ta ke ned ki noti res gouvernement tablèz, yo bezwen aji avèk l'adres. Aji avèk komprehensyon pou pa kite bagal arifè. Yve kote ou vle menen nan. Pase wè pa wè. Evolisyon ap fèt chodier la chavire kanmèm. Les videson, e, mkweke nou, nou talwe boukle sou pon sa. Sa sa, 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 sa m ap seman ajoute m di, depi pep lan vle, ke l kapab. E gade list kwa, pep stil an ka. Sa wak ok te fè. Mm -hmm. Et garder tant de l'autre histoire, exemple, de côté que Léon peuple a souffri, lesquels décidé pour le sortir dans sa lié. Gardez un pilote histoire qui existait à, à travers le monde. C'est vrai que nous sommes capables comme Moïse, qui a libéré le peuple haïtien. Mais avant même Moïse, que qui Philippe capable de Fok pep A.I.C. an dite li, ki li men li vle soti si nan sa liye. Mm -hmm. E fok tout sektor, kelke skwa sektor, kelke skwa, nan ou nivou ou bit nan ou lot, fok nou d'akor pou nou ko le zepola. E diaspora ou menm ki reme gade men sat nouvel. Ki reme gade blez info. Ki reme gade panye nouvel. Ou menm tou, ou gen pou jwe pati sou pa ou, nan chanje sistem sa. Ou gen pou jwe kontribi, ou gen pou jwe, ou gen pou bay kontribi sou pa ou, nan changé le système ça et pas seulement nan acheté âmes à catouche voyant qu'il en bon. pour altuer même moun qui semblait avec ou mais diaspora qui conscient diaspora qui dit que li républicain haïtien a changé li qui ki la peine d'un li a investi la Cale en Haïti l'État républicain a petit moment de, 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 la Cale en Haïti après le finirait redi nan pays blanc mais eh on dit à tout que je dis Ke situasyon gen la, ki gen an Haitian, ou dwe pote kote ki bison pa ou. Ou dwe mm -hmm. jwe patisyon pa ou. E sa pemet ke situasyon ap konen la, sa nan vive la, pa jodi, pa demen, nan ap soti la don.